Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? DG pa w la, Networks, ki antre nan kay la. Jodi, jedi 5 desanm 2024 la. Ki pot boul kraze bon pou n al fè monnen. E nan bòlèt la. Mezanmi, fanmi, ankò yon fwa, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Bon, menm lè bagay la pa nòmal. E paske yè swa la kote ke nou te gen 86 pa 79, bon, pou yon pwen nou pa fè mare la sou YouTube la. Men, nan gwoup nou an, nan gwoup nou an avèk nan chanèl WhatsApp nou an, nou fè koze, nou fè lòbèy, paske yè lè m gade, m wè nèg yo pa ban m 55 nan lajounen la, trè trè pwobab. Nèg yo al ban m 22, 2 7 kole, m di, boul bè sa trè pwobab, 2 9 kole. Men yè swa nou manyen nèg yo nan loto, te gen loto a. Nou fè loto a, paske nan gwoup nou an, lòt jou, m te bay loto 812 nan YouTube la. M pa t bingo nan 812 nan chanèl, paske m te gentan di w m p ap bay li. Men yè swa la, nou manyen nèg yo byen manyen nan loto 099 la. Moun yo kontan, men, enben, se sa, genyen. Lè sa bon, nou di l bon, lè sa pa bon, nou di l pa bon. Paske nou menm, nou pa nan, nou pa fè yon bagay pou nou entimide moun. Sa vle di nan gwoup nou an, e se si, w ap wè nan gwoup nou an, majorite moun ki nan gwoup lan, se moun mwa yo fini, bagay, men nou pa fokis sou lajan. Paske game sa, depi w fokis sou lajan, ou pral dewoute. Depi se lajan ou vizyone, paske jwèt la gon kòb ladan l, bòlèt la gon move kòb ladan l, men si w pa al koute kòb bòlèt la gen ladan l nan, ou p ap vle bay boul, ou pral plis fokis sou lajan, epi sa pral fè w dewoute. Imajine w, ou pa ka kontwole volim kòb ki gen nan bòlèt la sèlman. Ou konprann non? Jis fè l pou distrè w. Sa vle di kòm distraction. E sa fè, aswè, yè swa la, m kontan moun yo genyen. Ou konprann non? Sa vle di moun nan pa bezwen di m, DG m fè 100 000, DG m fè 50 000. Depi moun nan di m, DG m fè yon ti bagay sèlman. Paske dosye lajan se yon dosye ki sansib, e sa vle di moun nan toujou difisil. Menm mwen di m konsa, e depi w fin fè kòb la, frè m, e kòb la gentan rete prive, ou konprann non? Ou pa bezwen di ou fè, sa vle di, pou m fè yon ti bagay. Ou konprann non? Si w ap jere DG a, di DG ban m jere yon ti bagay, sa enpòtan, paske fò m fè entènèt. Ebyen, maten an la fanmi, sa pa anpil, nou pral lanse nou ankò, paske maten an la trè pwobab pou nou ta fè yon bagay ankò, pou sa moun ki pa te genyen yo. Nou pral gade pou nou wè kijan nou ka genyen jodi a la. E premye boul nou gen maten an la ki pa lòt ke 0550, 0550 trè pwobab. Pa neglije pran l. Dezyèm boul nou gen ki se 1551, 1551 trè trè bèl boul. Enben, ou menm ki tonbe sou videyo sa k ap pran ti boul yo ansanm avè nou, pa gen lòt travay pou fè ke abòne si w nouvo, e pataje l, kòmante, epi kite yon grenn like. Ay, se sa k fòs nou. Paske YouTube la pa peye m vrèman. Se espwa nou nou gen, m gen. Kote ke m ka pote yon loto, m ka pote yon maryaj, epi nan sa nou fè a, epi nou di, DG kenbe sa pou fè minit pase, m pa fè l pou fè kòb. M jis fè l kòm pasyon, kòm yon pastan. Konprann nou, paske nou konnen lè w ti jèn, e ou te lekòl, w abitye fè ti pwobabilite w nan matematik la, epi w ap fè ti kalkil, sa vin kenbe w kòm yon, e, m te ka di kòm yon, e kòm yon bagay la, konprann non? Vin kenbe w kòm yon bagay la, chak maten w leve fòk ou fè l. Ebyen, e lòt de grenn boul yo ki pa lòt ke 17, nou gen 17, n ap pase mizè ansanm avè l, trè pwobab jodi a la pou l monte. Sitou dèyè 69 sa, nèg yo pwobab pou yo ba nou 17. 7 71, epi pou fini, nou genyen 25. Nou gen 25 52, zanmi m. Pran boul sa yo, fè maryaj, fè loto kat nan fason kapab. Kapab leve yon kòb. Epi, boul pè a ki se 55, menm lè 44 trè pwobab maten an la, men